Ann ri pou n pa toufe. Ann ri pou n pa toufe. Ann fon ti ri pou n pa toufe. An nou ri pou n pa toufe. An nou ri pou n pa toufe. Fò nou ri pou n pa toufe, wi. A wi, fò nou ri pou n pa toufe. Nou pap toufe, nou pap toufe. N ap ri. Nou pap toufe. N ap ri. Cheri, ou konn sa w ap fè a pa bon. Kisa m fè ankò, Mako? Ou pa bay ti bebe a tete. Pa di sa. Ou pa wè depi premye jou nan lopital la, gen yon ti lèt pwès, jòn ki te sot nan tete m. Mis lan fè m bay bebe l. Li di m ti lèt sa a rele kolostwòm. Li rich ak vitamin, pwoteyin ak sèl minero. Mako, kolostwòm nan ap ede timoun nan konbat tout mikwòb ki vin atake l. A wi, Niva, kolostwòm nan se yon veritab lame ki sou pye pou defann timoun nan. Mwen konnen, Mako. Mwen fè sa deja. M pa gen kolostwòm ankò. M pa pale koze kolostwòm avè w. Fè w kontinye bay timoun nan tete. Pa ba l bibon pou mwen, Niva. Bay timoun nan tete. Mako, tete? Poukisa tete ankò la a? Ou wè w gen lèt. Ou gen lèt agogo. Epi, ou gade l pou ou? Ou pa vin bwè l ou menm? Men, lèt manman, se lèt ti bebe. Bebe, gade jan timoun nan ap bwè bibon l non. Li poze l la, li poze l kou ma kafe. Epi, li byen bon pou mwen. Bibon byen bon pou ou, bon bibon. Se tete l ye wi manman. Bebe, gad jan timoun nan ap bwè bibon l. Se vide l ap vide lèt la. Gade pou w wè non. Ou pa tande ministè lasante di lèt manman se richès ti bebe. Ay Mako, bay moun tèt yo. Tout lèt se lèt. Tout lèt se lèt, tout lèt pa menm. Lèt bèf wi bebe. Lèt bèf se pou ti bèf. Jan w renmen sa. Mè wi. M ap pale w bon bagay, m ap pale w bon koze pou byen timoun nan, ou tande koze? M ap pale w pou byen w tou. W ap pale m pou byen m, ou bezwen byen m? Wi, pou byen w, bay timoun nan lèt. Bay timoun lèt, pou timoun kraze tete m, pou maten, midi, aswè, m ap vide tete m, ou pa konn sa k vid pa kanpe? Kote w soti ak vye lide sa a? Lide lajenès. Se pa yon lide jenès. W ap pale tenten Mako, mwen menm Niva, mwen se yon jèn fanm 22 lane, ban m kanpe pou ou. Se mwen k pou kanpe pou ou. Gade m byen, gade m, m vire, m tounen pou ou. Kite m ak tete doubout mwen tande, jan w renmen sa. Wi, m renmen sa. M byen kontan pou ou, mwen di w li deja. Pou kolostwòm, mwen ba li kolostwòm pou l fè fas kare ak tout vye mikwòb ak viris ki viwonnen nou. Kolostwòm, premye lèt ki soti nan sen m, ava ede pitit mwen byen grandi. Ou fè m konn sa. Mwen fè w konn sa menm. Kounye a la a, ou gen bon jan enfòmasyon. Se pa moun k ap vin di w, ni se pa vwazinaj k ap vin rakonte w. M ap mande w, Mako, poukisa ou bezwen timoun nan souse m menm? Ou pa konnen timoun jodi a yo fèt tou aloufa? Gran manjè sa yo, se gran manjè jenerasyon entènèt. Ou pa wè bouch yo tou fòmate pou yo kraze tete manman yo? Sa w ap delire konsa? Mwen se pitit Delira, fòk mwen delire. Lè tete m fin plat tankou vye chosèt yo bliye nan lapli, w ap ban m kòb pou m refè tete m? Ou pa konn sa w ap di la. M konn sa m ap di, m konn sa m ap fè. Tèt mwen byen plase sou zepòl mwen. Tande, tete m se pou mwen. Ou pa wè e nan lestomak mwen l ye? A, ou pèdi tèt ou. Ou tèlman jwe nan tete m, ou fè m fou. Se pitit delire w ye vrèman. W ap delire kounyela. Gad jan Titit ap pran bibon l. Li pa sou bòn ou la. Bebe, bwè bibon pou manman. Bwè bibon pou papa. Mako, makoko, nou pa gen pwoblèm pyès pou n achte lèt. A, se pa yon kesyon lajan k ap pale la. Bon, sa lèt manman genyen ki enpòtan dekwa pou n kenbe lide sa kinalaganach? Lèt manman gen anpil avantaj, cheri. E se lasyans ki pwouve sa. Mwen konn sa, kolostwòm ki sot nan kò m, m ba l tout, pa gen pou ou lòm. W ap pale pou lafòm. Èske w konnen lè timoun nan bwè lèt manman l, li pa fasil gen dyare, li pa fasil gen gastwoanterit ak lòt enfeksyon respiratwa kou rim, grip, elatriye? Se pou sa wi kolostwòm nan se yon lò. A, m dakò avè w nèt, se yon lèt an nò. Kolostwòm nan se premye lèt ou bay timoun nan pou demare alètman manman. Alètman, se sa papa. Ou vle rantre l nan tete? M ap di w wi dòk. Moke m, moke m byen, yon manman ki bay tete se gwo bagay wi. Ak alètman, timoun nan pa fasil gen bwonchit, nemoni ak enfeksyon nan zòrèy li. Epi, ou konnen, jounen jodi a, anpil moun peyi Dayiti soufri ak maladi dyabèt ki se yon maladi kwonik. Ou konnen lèt manman pwoteje timoun nan kont dyabèt ki lakòz moun nan vin avèg, gen pwoblèm ren, kè, AVC, elatriye. Se Bondye ki bay lafanm don sa a. Granmèt la pa mande nou anyen pou sa. Pou nou remèsye Papa nou ki nan syèl la, n ap fè bebe benefisye gwo kado sa a. Amèn, pas. Ou fè m wè syèl la ak tout Lavwa Lakte. Lèt mwen an ki gen tout pouvwa sa a. Ou gen bon jan enspirasyon wi, Niva. Ou ta renmen pitit ou aprann byen lekòl? Mete l anba tete. Se yon sous ki alimante sèvo timoun nan, li devlope l. Se sa etid yo bay. Bon, sa etid yo di pou mwen, kot avantaj pa m nan ye la? Lè w bay tete, gen pati entim nan kò w k ap repare. Iteris la pa egzanp. Lè reparasyon iteris la fèt, an tout entimite cheri, se pou mwen wi sa bon. Plis yon fanm ap bay lèt, plis l ap pwodui lèt timoun nan bezwen pou l bwè. Epi? Li gen mwens risk pou l fè kansè nan tete. Epi? Ou poko ap gen règ ou. Si w bay timoun nan tete sèlman, pwa w te pran pandan gwosès la, li p ap rete, li prale. Epi? Lè w ap bay tete, w ap santi w byen, cool, cool baby. Timoun ap santi tout lanmou w gen pou li. Timoun ap santi tout chalè kò w ap ba li lè l nan sen w, lè l nan bra w. Se pa konsa w ta renmen ye, Mako? Oh bebe, oh Niva. Si m ap suiv ou, si m ap suiv ou byen, pou timoun nan ta santi l nan paradi, konbyen tan m ta dwe ba l tete la? Selon sa ministè lasante di, yon manman ta dwe bay tibebe a tete sèlman pandan 6 mwa. 6 mwa? 6 mwa? Hey! Ou wè, si se pou mwen, ou ta dwe ba l tete pandan 2 lane. Ou genlè bezwen wè de kòd tete m k ap pandje sou tabliye lestomak mwen. Non cheri, bay tete pa defòme sen vre. Sen w ap rete bèl, sen w ap rete fèm. An nou mete nou dakò. Ou konnen gen yon moman k ap rive, lè bebe pase kap 6 mwa, ou pral ba l tete, epi w ap tou pwofite ba l manje, tete, manje, tete, manje. Mwen, m tou di w sa, li p ap manje nan tete m. Cheri, cheri. Kisa ankò? W ap fè sa pou nou pandan 2 zan sèlman. Met sa byen nan tèt ou. Pou kòmanse, se pa mwen l pral tete. Eben, si l pa jwenn manman, l ap tete grann. Pa bliye, manman w Delira akouche menm semèn avè w. Ann ri pou n pa toufe. Ann ri pou n pa toufe. Ann fon ti ri pou n pa toufe. Ann nou ri pou n pa toufe. Ann nou ri pou n pa toufe. Fò nou ri pou n pa toufe wi. A wi, fò nou ri pou n pa toufe. Nou p ap toufe, nou p ap toufe. N ap ri. Èske nou ap toufe? Nou p ap toufe. N ap ri.